Nou salye w d'une façon spéciale nan moman ou ap tande nou, ap gade nou. Nou espere ke ou toujou abòne avèk chanèl sa ki se Télé Radio Fixation. Jodi a medam Sendomeng ak tout nèg Sendomeng yo, men bagay nan men nou, men sa m pote pou nou. Ou menm fanm k ap twonpe mari w, ou menm nèg k ap twonpe fanm ou, kenbe sa nan men w papa. Men sa n pote pou ou. Jodi a, fanm ayisyèn ki gen mari lakay yo, yo toujou ap twonpe mari yo, di yo an pèdisyon, yo sesi, yo sela. Manti, se pa vre. S on kesyon diven sipotadin oubyen lè w voye yo lopital la, yo gon sonografi yo pote ba ou ki pa pou yo, di men bebe y ap pote a, y ap fè kòb sou ou. Papa, mete gason nan tay ou pou w ranmase koze. Rete konekte, men sa n pote pou ou. Jodi a la, medam yo pran plezi yo nan fè nou abus. Ou gon fanm, li konnen l pran planin, men l pa vle ba w verite a. L ap fè kòb sou ou, sitou si w ap travay nan yon konpayi tankou Jetta, e plantasyon, kèlkeswa konpayi fig la w ap travay la, yo toujou dèyè fè kòb sou ou. Kòb la, yon kòb ilegal, men si w pa konnen, podyab ou menm gason ou pa konnen, yo fè l sou ou. Nou antre avèk emisyon sa a se pou fanm ak gason Sendomeng k ap viv nan yon sitiyasyon difikil. Gade, si w bezwen kenbe madanm ou, boutèy l ap bwè a, fè l eksplike w li. Medam, si nou bezwen pou mari nou ba nou kòb pou l pa twonpe nou, sispann ba l manti, sispann di w an pèdisyon epoutan ou pa an pèdisyon vre se yon kòb w ap boule. Ou konnen w p ap fè pitit pou nèg la, ou konnen w an pèdisyon, ou konnen sa, men pa fè l boule. Lè w fè l boule kòb la mal konsa, ou peye konsekans lan. Pitit ou peye konsekans lan. Pitit ou pa manje zoranj lan, dan l si. Konprann? Li pa manje zaboka, djòl li sal a zaboka, paske ou fè yon movèz aksyon. Medam, pran konsyans, chak lendi, chak mèkredi, chak samdi, m ap vin ak pi bèl emisyon pou nou. Rete konekte. Pa bay mari nou manti, pa bay mari nou manti, pa bay mouche nou manti, rete konekte. Ou konn nèg la bon pou ou, w ap ba l manti. Ou konnen l ap ba w lajan, w ap ba l manti, epi w ap viv avè yon lòt nèg sou li. Medam pran konsyans. Babay, m ale. Ba!